I'm ready. Good evening, bonswa. Welcome to another episode of Ann Pale Sante Mantal, Let's Talk Mental Health. Kòm toujou, mwen la aswè a, mwen menm Maryse, ansanm avèk Doktè Maggie, pou nou kab kontinye konvèsasyon sou yon lòt sijè ki kab afekte sante mantal nou. E jodi a, pawòl lan ap vini sou yon bagay nou rele bipolar. Nou di bipolaire an fransè, bipolar. E n a diskite l plis kisa sa vle di. Paske petèt ke nou konn tande tèm nan, men nou pa fin konprann li, oubyen nou kab gen yon moun nan fanmi nou ki soufri li, ke nou pa konn sa l ye vrèman. Donk jodi a, sijè an, se ki yon bagay ki ka afekte nou, se bipolar. M ap di tout moun bonswa, Maryse, bonswa. Good evening, everyone. Glad to be here again with you for another conversation. And sa k pase, sa k pase, right? Ann pale sante mantal. Ann pale sante mantal. Nou mete tout chapo pou nou fè sa n ap fè yo. Vwala, vwala. Se sa, se sa. Bon, koze bipolar la, when we say bipolar disorder, but it's a mental illness that affect your mood. And when I was thinking about this, in pou m di ke pou m pale ak kominote an sou bipolar, pafwa nou di yon tèm an anglè e n ap eseye esplike li kisa l vle di. Paske, e se sa k fè ke nou di, e kilti nou, li trè trè enpòtan. Paske se pa al senpleman tradui yon mo ki pral di nou kisa l vle di. Men, lè mwen reflechi sou koze bipolar, m di konsa ke pou nou menm, m kab di ke se yon maladi mantal ki afekte sa nou di imè nou, jan nou ye. E ou ka wè ke lè nou di bipolar, moun nan, toudenkou, li kontan, e li de bonne humeur, li santi ke li byen, epi yon lòt moman, ou wè sa chanje. Li tankou yon moun ki vin tris. E sa ka rive ke li fè l pa peryòd, sa ka rive ke li fè l nan menm jou a. Donk, yon moun ka di, men tout moun konn tris. E tout moun gen dwa trè trè kontan. Men n ap pale ke se yon bagay ke moun nan pa kab kontwole, e monte desann sa k ap fèt la, on lè l wo, on lè l ba. E moun ki ap viv avèk li ka santi sa, oubyen yo ka wè li, men yo pa fin kab idantifye si se yon maladi mantal li ye. E chak sijè ke nou vini avèk li, nou pran tan pou nou kab di ou sa l ye, e pou nou menm pou nou kab gen kesyon. Paske nou konsyan ke tout sa yo nou pote vini an, nou gen moun nan fanmi nou, nan kominote an, k ap soufri de yo. E nou menm, se nou la pou nou kab pote limyè, pou nou di kisa l ye, pou nou kab sansibilize nou. Paske yon moun ki bipolar, ki yon moman l wo, yon moman l ba, nan moman ke li ba, li gen dwa tiye tèt li menm. E sa ka rive a tout laj. Depi moun nan jèn, jiskaske li granmoun. E pou nou menm, lè n ap di sa, si w wè ou gen yon jèn ki soufri de maladi an, li gen dwa manifeste karakteristik sa yo, paran pa rekonèt li, epi lè l twò ta, li tiye tèt li. E nou di nou deja, se pa yon sèl kalite maladi mantal ki kab fè yon moun tiye tèt li, sa nou rele swisid. Gen plizyè kalite, men bipolar se yonn ladan yo. E lè moun nan genyen li ankò, se moun ki nan antouraj li ki pral ede l, ki pral wè siy yo. E m kab di nou ke daprè travay ke nou fè avèk plizyè moun ki gen bipolar, nou reyalize ke li pa fasil pou viv avèk yon moun ki gen maladi sa. E moun ki ap viv nan fanmiy lan konn twouve li difisil e moun nan vin prèske ensipòtab. Paske on moman l wo, on moman san l monte l tou, on moman li rete l tris. So it's very important that we realize when we're talking about bipolar, it's a mood disorder that is characterized by the ups and downs. One minute the person is very high, and the next minute they're very depressed. And it becomes like a norm, and the people in the family have difficulty dealing with this norm, or maybe they can have the person be isolate themselves so that they don't have to deal with it. But as you know, whether it's your child, your spouse, your sister, brother, whoever in your family, or somebody you're living with, when something is not normal, it's going to affect every member of the family. And this is not something that the person decide this is who I'm going to be. There are different factors that can affect someone to show those characteristics, to be bipolar. It's very much connected to the genes. Lè nou di sa, ka se yon bagay ki soti nan fanmi lan. E chak fwa ke nou pale de yon maladi ki soti nan fanmi, sitou lè nou pale de maladi mantal, nou, anpil fwa, nou gen tandans pou gon wont pou li. Si tankou nou nan laj, nou di manman m te gen sik, oubyen papa m te gen tansyon, tèl moun te soufri asm, yon lòt moun soufri li, nou aksepte li. Paske nou di, a, ou konnen, nou pran konsyans ke se menm san ke nou genyen, ke se menm selil yo ke nou genyen, nou wè ke se yon bagay ereditè, nou gen plis tandans ka di, a, manman m te gen sik. E n ka wè lè n al kay doktè yo poze nou tout kesyon sa yo. Men lè moun nan li menm, li ap manifeste diferan karakteristik sa yo, kote, m ap plede di ankò, bipolar, yon moman moun nan wo, yon moman l ba. Ok? E se tankou yo konn di ke moun nan manyak. Ok? Li manyak. Epi yon lòt moman, li deprime. Se depresyon l genyen. Si nou gade byen nan lòt tep ke nou genyen yo, nou pale de depresyon, nou pale dirèkteman kòman sa manifeste. Donk, lè yon moun nan li gen, li manyak lan, moun nan ka rete tou nan mani an, li gen yon seri de foli, li gen foli grandè. Se li gen, e tout bagay sa yo, nou vin konprann yo pi byen lè nou wè daprè sa moun nan genyen an, konbyen tan l genyen li, e kòm nou di nou, nou gen yon liv ki rele DMS5, se ladan li ke rechèch ki fèt idantifye diferan sentòm, diferan jan ke w ka wè moun nan aji pou w kab wè se maladi sa ke l genyen. E nou di bipolar lan se yon maladi mantal li ye. Se pa senpleman yon bagay ke nou di ke ki tanporè. Tankou yon moun gen dwa gen yon depresyon akoz ke se yon moun ke li gen ki mouri, oubyen l pèdi travay li, oubyen li te malad, tandi ke bipolar lan, li la avèk moun nan. Men bon nouvèl nou ka di, li ka trete. Se pa paske moun nan bipolar ke l pa ka trete, ke l pa ka fonksyone. Men pou sa rive pou l trete, pou l fonksyone, il faut que nou deja wè se sa l genyen. Fò ke genyen li jwenn èd. E bipolar trete avèk ni medikaman, ni lè gen anpil pale nou fè avèk moun nan, ke nou rele l terapi, ke nou rele l counseling, paske gon seri de sitiyasyon, de bagay k ap pase nan tèt moun nan, pou li menm li reyèl, tandi ke se pa sa l ye vre. E nou kab jwenn tou ke gen moun ki bipolar, li santi ke l pa bon, epi li itilize alkòl, li bwè, pou l kab wè kòman l ap jere sant feeling sa l genyen an. So when we say that it's important to be aware of the signs, of the symptoms of the person who's being very sad and can even go to kill themselves, to suicide, we asking not only you, if you're listening, if you have those feelings, to talk to somebody, but if it's somebody in your family, to also look for help. Because when the person is on the high level, when we call the, it's like a manic, we said manic depressive, the person can be extremely happy one minute. The next minute, the person is irritated or agitated. The person cannot stand, you know, like, sometimes the speech is like, the person speaking really fast, rapid speech. And the person has an increased energy. It's like toudenkou, moun nan, li ka leve kay la, tèlman li santi li byen. Donk, tout sa n ap di ankò, se lè n di ann pale sante mantal, let's talk mental health, se n ap atire atansyon nou kòman li enpòtan pou nou kab konsyan de chanjman nan konpòtman sa yo. Behavioral change. Chanjman nan konpòtman sa yo. Paske, sitou lè moun nan genyen maladi a depi lontan, tout moun pran l pou nòmal, oubyen tout moun pase l sou kote. E nou menm, nou fè diferan epizòd sa yo, se pou nou menm nan kominote nou an, ka vin pi konsyan de diferan maladi e de diferan bagay ki ka rive ou, ki afekte w, ki anpeche w fonksyone. Nou toujou di sa, l anpeche w fonksyone nòmalman. Donk, m ta nan kontinye, m ta mande Doktè Dubois, e sitou pou medikaman yo, e daprè eksperyans ke w wè lopital la, ke w wè nan klinik, paske nou, li trè enpòtan pou nou di ke mwen menm antanke travayè sosyal, e Doktè Dubois antanke enfimyè ki rete nan afè sikolojik, nou travay an ekip. E lè n di nou travay an ekip lan, lè nou ap travay avèk yon moun, nou gen psikyat, nou gen diferan moun, e chak moun pote moso pou moun sa kab jwenn yon rezilta pou pèmèt li fonksyone byen. Donk, koze pou bipolar lan, menm si ke li gen dwa gen yon social worker ou yon terapis, l ap genyen pou l wè yon moun tou ki ka ba l medikaman. Paske medikaman trè, trè enpòtan nan dyagnostik sa, when it comes to bipolar. Wi, bon, Maryse, ou sot fè yon bon rale, e sitou sou zafè definisyon, diferans ki kle lè n ap pale de bipolar disorder, tankou bipolè, nou kapab di moun nan gen, se de ekstrèm, de pol opoze, si nou ka gade l konsa. Epi nou gen bipolar 1, epi nou gen bipolar 2, ki se yon lòt fòm de bipolar, men petèt ki pa, yo pa manifeste, yo gen diferans ki kle ladan yo. Jan w sot di an, nou gen yon team, nou gen yon ekip miltidisiplinè, nou kapab di, ki gen tout moun ladan, gen sikològ, sikyat, social worker, jan w sot di an, case manager, gen tout moun sa yo, nou tout fè pati de ekip sa a nan sikyatri pou nou kapab fè travay lan pli byen, sitou ansanm avèk moun ki gen kondisyon sa. Jan w sot di an ankò, nou itilize DSM-5 pou nou kapab detèmine, fè yon ki dyagnostik pou moun sa, pou nou ka dyagnostike moun sa ki gen bipolar. Men, pou te di laverite, gen anpil moun deyò an ki gen bipolar ki petèt pa rekonèt ke se sa l ye. Pa kont, li kreye yon pwoblèm nan vi moun nan ansanm avèk lakay li, nan fanmi l, jan nou di an, san ke, kòm nou toujou di l, si moun nan pa konnen se yon pwoblèm ke l ye, epi bagay la kreye pwoblèm nan antre fanmi an, yo pa chèche èd, donk y ap kontinye viv lavi an chak jou, paske sa afekte vi sosyal yo, l afekte vi travay yo, l afekte vi fanmi lan, timoun yo, e konpòtman yo avèk lòt moun, zanmi nan sosyete an, sa afekte jan yo fonksyone, lè wo e lè ba. Tankou jodi an moun nan gen dwa oke, men pandan gen 4, 5 jou nan semèn nan moun nan pa janm dòmi, l ap monte desann, l ap netwaye kay, li gen dwa la yon moman ou tande l jis Chicago, lè w gade w wè l deplase, l al depanse lajan, gaspiyaj. Epi apre sa, oubyen moun nan gen dwa rive nan moman kote li tèlman nan depresyon, kote ke li pa menm kapab fonksyone. Gen medikaman ki vrèman, vrèman ede endividi sa yo, nou kapab di, malad pasyan sa yo ki gen jan de twoub sa yo. Ok? Se sa k fè nou la, nou ankouraje moun yo, si ke yon fanmi, pafwa moun ki gen pwoblèm nan li menm, gen dwa pa wè ke se yon pwoblèm li genyen, non? Until ke yon lòt moun ka remake, men èske sa se yon bagay ki nòmal? Moun nan, yon jou lan, ok, demen si Dye ve, li irite. Men youn ke nou, yon sentòm ki kle, nou toujou ap gade nan konpòtman moun nan, lè nou kapab di, konpòtman, mood, lè nou kapab di jan nou ye chak jou, jan nou, relasyon nou ansanm avèk lòt moun, konpòtman nou, èske moun nan gen dwa leve jodi a, l anfòm, epi l fache, yon lòt jou l leve, epi moun pa pale avè l, moun nan irite, e tout bagay deranje moun nan, ou konprann? Donk nou genyen medikaman, oubyen gen moun ki chwazi kòmsi k ale nan terapi. Gon lòt bagay ankò, moun sa yo gen tandans a fè gaspiyaj e itilize sibstans. Moun sa yo, anpil moun nou genyen ki itilize sibstans. Lè nou di sibstans, n ap pale de swa moun nan itilize ladwòg. Ok, moun ki fimen marijuana oubyen yo pran ewoyin oubyen yo pran kokayin. Sa se yon lòt pwoblèm ki gen deyò ankò, Marie, sa se yon lòt diskisyon ke nou pral fè sou zafè abi sibstans sa yo, illicit drug nou kapab rele l ki gen nan lari an ke moun yo ap itilize san yo pa konnen efè ke sa gen pou yo. So nou jwenn anpil moun ki dyagnostike ansanm avèk bipolar. Dènyèman nou pale de depresyon deja oubyen anksyete. Yo tou, anpil ladan yo, paske gen bipolar depressed, gen bipolar manic, gen bipolar mix. Moun sa yo kapab manifeste tou de, oubyen swa yo bipolar depressed, yo menm kote yo leve, yo pa vle fè anyen, yo rive nan moman yo just, yo drop. Ok? Moun nan nan ba, nan at the bottom, kon moun nan kapab di, oubyen, jan nou sot pale de, swa moun nan manic, li hyperverbal, moun nan tèlman pale, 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 Ok, oubyen nou, lè n ap detèmine yo, kon sou, nou gen dwa di pressured speech, moun nan rapid, moun nan pale rapid, jan de bagay sa, oubyen si moun nan nan epòk kote moun nan very, very depressed at the bottom, moun sa pa leve, li kouche l ap dòmi, li pa konn si li gen pou l al travay, moun nan pa benyen, e li pa pran swen de tèt li, ou konprann, sa se ka ki yon kote ki trè sevè. Men nou gen yon medikaman ki ede trè, trè, ki trè, trè efektif kounye a. Ok? Nou gen jan, gen, epi gon piki kounye a tou ki deyò a, ki egziste. Sa gen kèlke tan depi yo vini avèk enjeksyon, paske gen anpil moun yo, akoz de travay yo tèlman okipe, yo konn pa vle pran medikaman, yo bliye pran medikaman, sitou lè yo nan peryòd depresyon oubyen yo nan peryòd kote yo ipèmanik. Ok? Yo konn bliye pa pran medikaman yo, oubyen yo dezenterese, sa pa di yo anyen, yo pa pran medikaman. Donk kounye a, gen piki ke yo bay moun nan, gen piki ki kap dire jiska 2 mwa, ok? Kote moun nan kapab pran piki an chak 2 mwa l pran piki oubyen chak mwa l pran piki. Nou kapab, epi gen medikaman tou ke moun nan kapab pran ki trè trè efektif deyò a si moun nan pa renmen pran piki, ok? Men se yon seri de moun nou kapab di ki vrèman compliant, k ap swiv tout sa yo di l fè, li konnen ke li fò l pran medikaman pou l kapab fonksyone. Gen anpil moun k ap fonksyone nan sosyete an la ki gen bipolar, men yo rekonèt ke yo gen yon pwoblèm, yo chèche èd, y al ka yon, yo jwenn, pafwa le pli souvan, li kòmanse avèk yon konvèsasyon avèk yon terapis. Se konsa, terapis yo, e social worker oubyen terapis yo, licensed mental health counselor, jan nou rele yo, they are key nan travay sa, paske yo fè, yo rekonèt pwoblèm sa yo trè, trè, trè bonè. Gen moun ki, anpil moun ki chwazi al kay yon terapis. Men kòm nou di nan kominote nou an, se yon konvèsasyon ki yon ti jan tabou, nou pa vle pale de li, ou konprann? Donk nou pa chèche èd. Men, lè w ap gade anpil lòt moun nan lòt kilti yo, yo santi ke gon bagay ki pa mache, oubyen swa patnè moun nan di, ah, gon pwoblèm paske konpòtman an deranje m. An menm tan tou, an menm tan tou, Maggie, sa ki pase nan tèt mwen lè w ap di sa, e konn gen moun ki di ou ke m santi m pa t bon, mwen di moun lakay mwen m pa bon, e tankou moun nan gen yon tristès, li santi l pa bon, epi tout chak fwa l di l lan, moun yo pa kab imajine eta l santi li, yo minimize sa l di an. Ah, sa w gen la, monchè? Ah, sa w gen la, pitit? Ebyen, se la kilti vin enpòtan. Se la kilti la vin enpòtan. Li la, e si moun nan, gon lòt siy ankò, n ap eseye fè posib pou nou di nou anpil sentòm yo, e pa vle di ke pa gen lòt ke nou pa mansyone. Moun nan vini, moun nan paranoid. Sa vle di, moun nan toujou wè yon moun ap swiv li, tout sa k rive li, se yon moun ki fè li, ki fè tèl bagay yo. Donk, tout bagay sa yo pa nòmal. E lè w gade, mwen panse ke kiltirèlman, e gen anpil nan nou ki soufri don yon kondisyon mantal kèlkonk, e li tèlman komen ke li vin parèt nòmal. Nan sosyete pa nou an. Sosyete pa nou an. Nou tèlman tout moun abitye avè l. Abitye avè l, nou wè l nòmal. E konpòteman yo, yo pa nòmal. Paske lè w ap repete, e pa paske w repete l tout tan, oubyen depi m te jèn, m te konsa, e tout moun te abitye avèk mwen. Ou konn wè ke moun nan marye, li oblije divòse, madanm nan pa kab rete avèk li, oubyen li pa kab rete a moun, paske si yon moun, w ap viv avèk yon moun, moun nan irite. Pandan li irite an, se joure, li kab joure, oubyen bagay yo, pandan l fin irite an, li soti, li pran tout kat kredi li, l al achte, moun nan gen, li parèt boulvèse. E gen moun ki konn vyolan, yo konn menm vyolan menm. Wi, wi. Paske lè moun nan nan moman sa kote l ipèmanik, moun nan, yo rele sa manyako-depresif, ou nan, si n ap gade nan tèm franse, lè moun nan, yo di moun nan se yon manyak. Moun nan ka rive nan yon pwen, li fè nenpòt bagay san ke apre sa l gen dwa di l pa reyalize ke men sa l te fè, ou konprann? Donk, jan w sot di an, menm nan fwaye, antre fanmi an, jan sa koze divòs, paske moun nan rive nan yon pwen, li santi ke l bouke, l pa kapab ankò, paske konpòtman moun nan vrèman deranje l. Se la nou bezwen n ap bring awareness, nou bezwen pou kominote nou an konsyan de jan de pwoblèm sa yo, ke si ke yon bagay konsa rive, e Maryse, gon bagay ankò pou nou gade tou, e pase nou, e nou di de upbringing, ou konprann, jan ke nou leve, nou di ke nou se pwodui anviwònman nou, jan nou leve, kankou sa yo ban nou lakay nou, nou gen tandans tou, pafwa nou te fè yon konvèsasyon sou sa, kote ou konn di ke se sèl fason moun nan konnen pou l manifeste sa l santi an. Se kounye a n ap reyalize ke tout pwoblèm sa yo grandi avèk nou menm, epi nou menm se konsa ke nou pote yo deyò a tou, bay lòt moun, epi sa jan sa afekte lavi pa nou tou avèk lavi moun k ap viv bò kote nou. Donk nou ta renmen moun yo konsyan ke sa se yon pwoblèm ki egziste nan, prèske nan tout gwoup. Alò, lè nou gade kilti, nou kapab di se yon bagay ki nòmal. Gen moun ki di, ah, sa se pa anyen, e premye fwa moun konn irite, se dat moun ap, you know, swa ap kraze brize oubyen yon bagay. Men lè l rive nan yon kote. Ap repete. Yeah, li repete. Repete tout tan. Vwala, epi w vin pa. Nenpòt moun ka irite, men lè w ap repete, lè w ap repete l tout tan. Vwala. E donk li vin pa, li vin vrèman, e moun nan, li akaryat. Yep. Li vin pa, nou konn di moun nan akaryat tout tan. Yon moun ki akaryat tout tan, li kab gon bagay, sa nou rele underlying issues. Correct. And that's why we keep saying it's important. And we say, let's talk mental health. E ou gen dwa wè yon moun vini, moun nan ap pale avèk mwen. Epi moun nan di yon bagay. Mwen pa di m pral dyagnostike chak sa moun nan di, men ou kab wè konpòtman an ki ap repete devan w tout tan. Si gen yon posiblite pou pale avèk fanmi moun nan, ou di fanmi moun nan sa, ou pale a moun nan, epi moun nan, nou toujou di tout moun granmoun. E si yo adrese ou, ou pa vle, nan pwen moun ki ka fòse ou. Men atann ou a konsekans tou. Toujou atann nou a konsekans. Atann a konsekans. Vwala. Se yon sèl bagay, e m kab di menm o nivo konfidansyalite, lè w ap travay avèk nou, nenpòt sa w di nou, nou pa kab di moun o nivo konfidansyalite, men se yon sèl bagay, si w pral tiye tèt ou, nou p ap kenbe. Paske ou gen dwa, ou di nou ke w pral tiye tèt ou, ou pa reyalize se sa w di. Donk, zòrèy nou ban nou bagay lan, nou pa ka kenbe l, paske tou sa se pou ka ede w, paske yon moun, menm si lavi a frape w, al tiye tèt ou an, se pa sa ki pral solisyon an. Ou konprann? E pafwa, moun nan pa kab fè oto, paske li santi l dezespere. Nan eta l santi l lan, li santi ke li pa wè rezon pou l viv ankò. Men sa m vle aksantye ankò nan sa n ap di koze bipolar lan, gen tretman. Gen anpil moun, nou kwaze anpil moun o nivo pwofesyonèl ki soufri de sa nou rele bipolar disorder. Ki genyen anpil moun nan sosyete. Ki ap fonksyone. Ki fonksyone. Donk se sa ki enpòtan, se pou nou adrese sa k ap pase a, konpòtman an ki anpeche moun nan viv oubyen fonksyone nan fanmi li, ke se timoun nan li ye, ou gen dwa gen yon jèn timoun ki genyen tout manifestasyon maladi an, paran di l maledve oubyen paran di l pa tande, paran di li tout kalite. Men, adrese li. Nou pa bezwen wont, nou pa bezwen pè, paske koze maladi mantal la, nou konnen ke li gen yon bann, sa nou rele stigma ladan li, e nou pa vle moun konnen, toujou koze pa vle moun konnen sa, l ap tiye anpil nan nou, nan tout nivo. Ou konprann? E nou di nou chak jou, sa k nan tèt yon moun, se konsa l aji. E ou pa kab rantre nan tèt moun nan pou wè sa k nan tèt li, men konpòteman li ap ede w wè ki sa k nan tèt li. Donk, ankò, m ap di gen tretman. Gen medikaman moun nan ka pran, kòm doktè Dubois deja di, ou ka pran medikaman pa pilil, ou ka pran medikaman nan piki, paske gen anpil etid ki fèt. E se yon bagay ki komen anpil. E o nivo isi an Etazini, ki komen. E menm jan l komen Ozetazini an, li te komen depi lakay nou. Men nan jan nou fonksyone, jan nou pa genyen yon seri de estrikti, enfrastrikti ki egziste, menm pou maladi ke nou aksepte yo. Donk, koze psikyatri an, se yon bagay ki manke, ki pa prezan, men pa paske nou pa genyen sistèm nan an plas ki fè ke nou pa soufri de maladi mantal yo. E ankò kiltirèlman, ou gen dwa di konsa ke depi nou gen yon sentòm, nou di se manman l k ap, matant li ki pa t vle wè li, tèl moun ap fè li, se yon yo voye sou li, tout bagay sa yo. Sendwòm y ap toujou fè nou. Se fè y ap fè nou. Yeah, se fè y ap fè nou. Paranoya vin pi grav. Ou konprann? Donk, lè nou pran tan pou nou di, ann pale sante mantal la, ann pale. Ann rekonèt li. Pou n rive aksepte li. E pou n aksepte l, fòk ou chèche èd. Se pa pase sou kote. E nou ankouraje w, ou mèt pou ta pran, sitou nou menm Ayisyen, yon moun ki konprann nou kiltirèlman. Paske mwen kab di nou, se pa pou nou vin wè m m ap di sa non, paske m pa pran kliyan. Ok? Men, o nivo kilti, e nou gen dwa speak all the English that you can. And some things are not translated. Sa nou rele cultural competence lan, li trè, trè enpòtan. E m pa di e paske moun ayisyen ke li cultural competent. Non, sa rive nan tout gwoup moun, nan tout kouch sosyal kote moun ap viv, Mariz. E nan menm kote n ap di sa tou, yon bagay ke lè n ap pale de bipolar, lè yo rive, nou di expansive mood, irritability ke moun nan gen, lè moun nan rive yon moman, tèlman manik la, li fè tout bagay. Kòmsi, gon bagay, gon tèm ke nou itilize nan sikatri, sitou kan anpil moun, kote gen anpil moun ki itilize sibstans yo, gon bagay ke nou rele l self-sabotage. Ok? Sabotage de soi-même. Kote ke, e nou kapab di, an nou gade sa k ap pase lakay nou, kote ke n ap detwi pwòp tèt nou. Tout sa nou genyen lakay nou. Nou kraze agoch, nou kraze adwat, nou kraze wout, nou kraze tout sa nou genyen. Nou detwi, n ap detwi pwòp tèt nou. Donk, se la nou pale de self-sabotaging. Sa pa vle di ke nou pa pral di nou menm nou la paske moun nan pa devan nou, nou pa wè l pou nou fè dyagnostik lan, men si w ap gade yon seri de konpòtman ki genyen nan sosyete an, e se sa, se pa yon bagay ki rive an Ayiti sèlman, kòm nou se Ayisyen nou ye, n ap pale an tèm de kilti lakay nou, men w ap gade nan tout lòt peyi, nan tout gwoup, nan tout kouch sosyal, gen yon seri de moun ki fè yon seri de bagay, yo sabotaje pwòp tèt pa yo, pwòp fanmi pa yo. Nou ka pran yon egzanp ki klè, pa vre? Paske fò nou toujou bay egzanp pou nou eseye fè moun yo konprann. Tankou anpil moun ki gen, ki bipolar, lè yo nan moman sa kote yo vrèman manik, yo ipèvèbal, y ap depanse, y ap gaspiye yon seri de bagay, gen moun kòmsi yo pran lajan kay yo. Sa se yon egzanp n ap eseye bay, an nou di yon moun ki konnen ke lajan kay lan la pou l al peye kay la, li pran lajan, l al achte rad, l al achte soulye, l al achte valiz. Lè l nan peryòd kote l vrèman manik lan, wi, l ap al depanse lajan, epi lè moun nan kòmsi kounye an, nou ka gade curve lan, epi moun nan vin stabilize, epi moun nan vin reyalize, oh, gade m pa gen 5 kòb, tout lajan m te gen nan men m pou m al peye bil mwen, bagay sa yo, men m pran lajan m al gaspiye l. So, self-sabotaging, lè moun nan self-sabotaje tout tèt li, tout sa l genyen, li, alò, se jis youn nan egzanp de plizyè lòt egzanp ke nou pa ka bay, ke lè moun nan ap sabotaje nan tèt moun nan, moun nan konnen l di, kèt mesye, m gen kay mwen pou m peye. Moun nan di, ah, kite mele m, m pral pran lajan, m ap pral achte bagay mwen renmen, you know, m depanse l, m gaspiye l, epi whatever sa k pase rive. Epi apre sa kounye an, lè moun nan vin wè l pa gen lajan pou l peye kay li, tout bil li pa ka peye paske l gentan gaspiye, epi moun nan vin crash. Kounye a, moun nan rive nan moman de depresyon. Vwala. Moun nan rive nan moman de depresyon an kounye an, paske lè l te, nou pale de wo e de ba, lè moun nan wo an, se sa l fè, l pa gen, li pa reflechi, li pa panse, self-sabotaging nan reyèlman ap manifeste kote l gaspiye tout bagay, gaspiye lajan kay, gaspiye lajan machin, bagay pou timoun yo. So kounye a, pwoblèm ap rantre nan kay lan. Se konsa bagay yo vin miltipliye, pwoblèm vin aprè pwoblèm, epi kounye a, lè moun nan rive nan yon pwen, swa l pa al travay, paske l te kite kote l rete a, l al yon lòt kote, epi l pèdi djòb li. Kounye a, moun rive nan yon pwen, kounye a, li vin crash. Lè l crash, li rive nan yon moman depresyon. Se la ke moun nan kapab fè vrèman nenpòt bagay. Sitou lè moun nan manik lan, pafwa ou pa gade ki, moun nan konn pa fè yon seri de bagay, wi, kòmsi in terms of vyolans, oubyen kwa, men se lè moun nan crash nan depresyon an, kounye a l ap reflechi, gad tout sa l te genyen, li gaspiye, pèdi lajan kay, sa pou l bay madanm ni oubyen mari an, bil yo pa ka peye, timoun yo ap mande yon seri de bagay yo pa ka genyen, e lè sa moun nan rive nan pwen kounye a l ka fè nenpòt bagay. Ou konprann? Donk tout bagay sa yo se yon seri de bagay nou ta renmen kominote pa nou an konsyan de pwoblèm sa yo egziste nan vi imèn ou moun ki ap soufri de bipolar. Antouka, n ap di nou tout mèsi, e ou menm ki t ap koute sa n t ap di nan videyo a. E nou di bipolar, nou eseye defini li the best we can nan lang nou, kreyòl, pou nou esplike kòman se yon bagay ki afekte karaktè yon moun. Ok? Nou bay anpil egzanp, genyen plis egzanp toujou. E chak fwa nou vini, se moso nou pote nan gwo koze a. Men moso sa nou pote a, nou swete ke ou menm k ap koute nou e ki ap pataje l avèk lòt moun, la fè nou poze plis kesyon. Paske lè nou ap travay avèk moun, moun nan vini, se lè n pale a moun nan, paske pa gen yon bagay pou di depi yon moun gen bipolar, tout moun pral aji menm jan. Non. Chak moun, pa tanperaman yo, pa karaktè yo, pral manifeste. Pa anviwònman kote y ap. Anviwònman konte anpil. Ok? Donk se trè, trè enpòtan. Donk, tanpri, pawòl la pale, gaye li, epi sonje ke nou la pou n kab kontinye sansibilize nou menm, pou nou kab teni kont de kilti nou, to make sure that we are able to grow and to be the best that we can for who we are. Pa nan jwèt m sipoze, m sipoze, m sipoze. Paske nou chak, Granmèt la kreye nou pou nou kab viv, pou nou kab genyen kè kontan, pou fanmi, pou nou tèt pa nou dabò, e pou fanmi nou. Donk, se sa ke m ta fini aswè a pou mwen di nou. Wi, alò, m konnen nou pa pale de bipolar 2, kòmsi nan, lè n ap fè dyagnostik bipolar yo, gen bipolar 1 and bipolar 2, nou kapab fè yon lòt konvèsasyon sou bipolar 2, paske la ap rantre nan zafè personality disorder yo, kòmsi nou konnen nou gen borderline personality, nou gen narcissist yo tou ki fè pati de ekip, gwoup sa, ke nou kapab di yon lòt konvèsasyon nou kapab fè. Wi, wi. Wi, wi. Kontinye konvèsasyon sou zafè bipolar a. Petèt gen anpil moun, nou kapab di ki misdiagnose an tèm ke nou panse moun nan se depresyon sèlman l gen, paske gen moun ki gen major depressive disorder a, e ke nou ka, e men lè nou rantre deeper nan yon seri de bagay, nou wè ke, ah, sa vrèman, nou kab mete l nan kategori bipolar. Paske sa chanje, lè n ap pale de modifiers yo ki gen, kritè yo ki gen, sa chanje, sa depan de anviwònman kote yon moun rete. Anviwònman nou, pou bokou, a moun ke n ap viv sou kote nou, zanmi nou, fanmi nou, frekantasyon ke nou fè nan lavi an. Si yon moun ap viv yon kote, se moun ki pran dwòg sèlman k ladan l, ou wè moun sa gon fason ke li pral. Epi yon bagay ki genyen nan lavi sa, ou tèlman fasil pou viv jan ke nan zòn kote ou ye a, jan moun ap viv, pou viv konsa. Ou konprann? Pou jis, e ou menm, lè w konsyan ke, ah, gon bagay ki pa mache la, bon, m pa, I don't belong here, oubyen nou pa ka fè bagay yo konsa. W ap toujou jwenn yon grenn moun ki petèt ka fè diferans sa. Men moun ki gen pwoblèm nan li menm, se toutafè nòmal. Li wè l ap viv nan kondisyon sa, e li ok. Donk, Maryse, there's a real problem. Like we always say, you know, especially in our community, these things, a lot of people are stigmatized that we don't want to go out there and talk about mental health. And it is so real and so important. Like we always say, every action that we are committing in our daily lives has to do with our mental health. From the time we wake up in the morning until the time we go to bed at night, every single action has to do with our mental health. So that's why we always tell everyone, check your mental health before you step outside your house in the morning, like I do, and I know like you do. We need to check our mental health, you know? Yes. Just like you check, oh, does my car has gas in it? Am I gonna start driving and my car is gonna stop on the road? So we need to check our mental health, making sure that everything is working. We like, nou gon balans, nou kapab di. Se la nou bezwen pou nou tout ta konprann ke fò nou gon balans e nan sosyete. Life is hard, you know, we just dealt with COVID, now there's a war going on out there, so there's a lot going on in this world. There's always something. Always something. And that's why I will say, for us, we taking the time Because we know you are important. Correct. You are important. And all of us, we aspire to be happy, be okay, to do our best. So, se kenbe la, poze kesyon, epi pale avèk lòt moun ke nou suiv konpòtman sa yo. Donk, ankò yon fwa, mèsi. E n ap retounen yon lòt fwa ankò avèk ou sou yon lòt sijè. À bientôt. Pa bliye pou tcheke chanèl la. Ann pale sante mantal, Let's Talk Mental Health. N ap mande tout moun pou abòne. E, you know, renmen paj lan, like it, share it with your friends and families. So we're trying our best to come in with a different topic of discussion every week. So we will see you next time. See you then.